Yon gran salitasyon a tout moun. Non pa m se Edjiminem Lalane, operatè anjen lou e prezantatè kou anjen lou a. Kòm nou te wè semèn pase an estrikti chargeuse sur roue a e nou te prezante tout pati ladan l yo, jodi a nou gen pou n fè swit a videyo pase a, kidonk n ap wè diferan tip de kabin yo e tout konpozan ki anndan kabin nan ki pèmèt anjen an fonksyone. Jodi a nou gen pou n wè premye estrikti de kabin sa ki a lè lib, kidonk li san estrikti de pwoteksyon. Nou gen yon lòt kabin ki gon estrikti de pwoteksyon anlè l, kidonk nou rele kabin sa yon kabin ki FOPS. FOPS la defini Full Over Protection Security, kidonk li pwoteje operatè la li menm k ap manye anjen sa. Si toutfwa ta gen yon materyo oubyen yon materyèl sot tonbe sou tèt li, kidonk li pwoteje operatè la pou l pa tiye l oubyen pou l pa blese l. Nou gen yon lòt sistèm de kabin ki gen yon estrikti de pwoteksyon otou de li menm e li gen yon estrikti de pwoteksyon anlè l. Kidonk, li FOPS e an menm tan li WOPS. WOPS la defini Roll Over Protection Security. Kidonk, si ma anjen sa ta chavire avèk operatè la, kidonk, l ap pwoteje operatè la. Estrikti de sekirite sa pwoteje operatè la. E dènye kabin nou gen pou n wè jodi a, se yon kabin ki FOPS, li WOPS, epi l OPS. Kidonk, FOPS la, li pwoteje tèt la, tèt kabin nan li pwoteje. WOPS la, se estrikti de pwoteksyon an, si anjen an chavire pou operatè la pa blese. E nou gen OPS la ki sou konn sou fòm de vit e fòm de gri. La l sou fòm de gri epi l gen vit la pa anndan l tou. Se kòmsi se pou lè operatè la ap travay nan sou yon chantye ki gen pyebwa ladan pou fèy bwa ou branch bwa pa antre blese l. E si ta gen yon debòdeman de materyo tou pou l pa antre anndan kabin nan pou l pa blese l e tiye l. Byen, konpozant ki anndan kabin nan sou fòm de desen e sou fòm reyèl tou. Premyèman n ap wè l sou fòm de desen. Kidonk, nou gen volan an la. Se li menm ki sistèm doryantasyon anjen an, se li menm ki pèmèt li vire adwat e vire agoch. Nou gen akote l la ki se agoch volan, nou gen yon manèt de vwayaj. Manèt de vwayaj la, li gen 3 mouvman ladan. Li gen nöt, li gen avan e li gen aryè. Ou teke manèt la vè lavan, anjen an prè pou l ale vè lavan avè w. Ou teke l nan mitan li sou nèt, e lè w teke l an aryè, machin nan oubyen anjen an prè pou l fè bak ansanm avè w. Nou gen la, nou gen sistèm de frenaj la e nou gen sistèm akseleratè la. Kidonk, gen anjen lou ki konn gen, e gen ki gen 3 pedal. 3 pedal la konn reprezante 2 fren ladan paske yo konn klanmse antre yo, menm si w peze youn, se toulède t peze ansanm. E toujou adwat la, nou toujou gen sistèm akseleratè la. Nou gen la, nou reprezante sistèm de levye a oubyen levye de vitès la. Lè w fin teke sa vè lavan, a velocidad an espanyòl oubyen nan bon langaj pa nou an, a vitès ou vle woule a, enben se nan levye de vitès la, ou antre vitès ou vle anjen an woule a. Kidonk, ou teke sa vè lavan, manèt de vwayaj la vè lavan epi ou antre vitès la, ebyen anjen an prè pou l woule ansanm avè ou. Nou gen twazyèm levye sa, ki se li menm ki levye oubyen manèt de travay la. Se li menm ki pèmèt godè a, sa nou rele pèl la, fè tout mouvman li sipoze fè yo. Enben, manèt de travay sa gen 4 mouvman ladan. Ki 4 mouvman sa yo? Se bese, leve, kave, sou kave. Kave a, se li menm ki ranmase a nan langaj brit la, e sou kave, se li menm ki jete nan langaj brit la. Enben, manèt sa, ou kenbe manèt la, ou pouse l vè lavan, enben, pèl la, kidonk bra pèl la, li bese ansanm ak pèl la. Pèl la bese, ou rale l vin sou ou, li leve. Lè w fè l agoch, li sou kave. Sou kave a, kisa l ye? Se jete. Se l adwat, li kave. Kidonk, pèl la ranmase materyo a. Byen. Nan manèt sa yo, de mouvman sa yo konn envèse. Pafwa ou jwenn sou kave a agoch, e pafwa ou konn jwenn li adwat. Se sa k fè, yon operatè, lè w moute anjen lou la, ou sipoze verifye manèt de travay la pou wè ki kote mouvman yo plase. Sa, se nan yon anjen ki gen yon sèl de manèt de travay. Nou pral wè yon lòt anjen ki gen de manèt de travay. La, nou gen anjen an ki gen de manèt de travay. Nou toujou la, la se volan. Nou di sa, se manèt de vwayaj la, li gen 3 mouvman, avan, net e aryè. Nou gen sa nou rele sistèm frenaj la, sistèm akseleratè la. Nou gen sa nou rele levye de vitès la. E la nou retounen nan 2 levye oubyen 2 manèt de travay. Enben, se senp. Sa nou te wè talè a te gen 4 mouvman, enben, sa gen 4 mouvman ladan tou. Se 2 nan chak manèt yo. Premye manèt la, lè w pouse l, enben, sa k pase, pèl la bese. Ou rale l vin sou ou, pèl la leve. E dezyèm manèt la, ou pouse l devan, li jete. Ou rale l vin sou ou, li ranmase. Enben, de manèt sa yo konn chanje plas tou. Pafwa, KV ak sou KV a konn agoch e bese leve a konn adwat. Se trè senp. Nou pral wè l kounye a sou fòma reyèl li. Sou fòma reyèl la, ebyen, men kabin nan sou fòma reyèl. Nou gen la, se volan. Nou gen sa nou rele manèt de vwayaj la, si w teke l vè lavan, anjen an prè pou l ale vè lavan avè w, e teke l an aryè, anjen an prè pou l fè bak ansanm avè w. Nou gen ofon an la, nou gen sistèm de frenaj la, kidonk sa gen de pedal. E la nou gen sistèm akseleratè la. Sa se kousen an. E la n ap jwenn manèt de travay la. Sa gon sèl manèt de travay. Manèt de travay sa gen 4 mouvman ladan. Ou pouse manèt la vè lavan, godè a oubyen pèl la, l ap bese. Ou pouse l vè laryè, godè a ap leve. Ou fè l vè lagoch, ou pouse l vè lagoch, kidonk, l ap kave. Kidonk, lè m di w l ap kave a, l ap ranmase. Ou pouse l vè ladwat tou, l ap sou kave, l ap jete materyèl ki te ladan oubyen materyo ki te ladan. Ebyen, lòt presizyon n ap pote, ou ka pa wè nan kabin sa, gen sa nou rele levye de vitès la. Levye de vitès la konn adwat volan, m di l deja. E pafwa li konn nan tèt bouton, nan tèt manèt de vwayaj la. Li sou fòm de woulèt. Ou vire l kèp, ou pran premye, kèp dezyèm, ensi de swit. Se te tou sa nou te gen pou n wè jodi a. Pa bliye abone paj la sou Facebook. Sou Facebook w ap abone w, se tape A komèsyal ADP 509 Pro. E pa bliye abone w sou YouTube tou. Non paj la se ADP espas 509. Pa bliye abone, pataje e rete enfòme sou gwoup la pou aprè lòt semèn. Pòte nou tout byen. Kenbe la pa lage.